Onètman, m poko fin tande sa misye di yo. Men gen kèk pati m tande, à mon avis, jan w wè m di l nan tit lan, se yon pwovokasyon. E si pèp la konprann ke tout lidè yo ki kapab, ki gen mwayen pou sa, ke yo pran responsabilite yo. Men jan m di nou an, si gen yon sèvis de ransèyman k ap travay, gen anpil aksyon k ap poze nan peyi a, se pa lapolis k ap poze yo, se pa bon polisye. E menm bon polisye yo, fòk yo trè vijilan nan kontèks nou ye la. Sinon anpil nèg ka kite po yo atè a la jodi a. Pandan m ap pale la, e sa m ap di la, note l, pran l fè TikTok avè l, sere l, sonje m te di l. Nèg 400 mawozo, bon, ban m di.